Mesdames et messieurs, bienvenue sou jounal VHTC Info sou radyo VHTC 91.5 FM. Oubyen w ap koute nou sou Radyo Kreyòl 95 FM, oubyen sou HT Light Movie Productions, petèt sou Jacques Fanor TV, ou branche nou. Byenveni sou jounal peyi a. Se mwen menm Jacques Fanor, sèvitè ou ki pote enfòmasyon k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island pou ou. Ann wè kijan sa pral ye avan ke nou pran premye poz nou. Medam, mesye, nan Turks and Caicos Island, yon ekip medikal kiben ateri nan teritwa pou pote èd medikal. Lapolis fè n konnen yon jèn gason 20 tan maten an bonè pran bal nan zòn Cureton. Lapolis arete yon lòt jèn gason ke yo kenbe avèk yon zam ilegal. Pwen sa avèk divès lòt pral fè aktyalite sou jounal la. Ret branche, n ap tounen avèk enfòmasyon an detay, avèk lòt enfòmasyon imigrasyon li menm voye ba nou tou. An menm tan, n ap fè w konnen ke, medam e mesye, jounal sa patwone pa Best Price Tire Shop. N ap fè w konnen ke Best Price Tire Shop, shop kawoutchou sa toujou twouve li nan Plaza Gaby a. Ou menm ki te konn wè yon kontenè devan sou lari a, kontenè sa pa devan, men dèyè li toujou la. Ou pa bezwen ezite, avanse nan menm lakou a, w ap kontinye jwenn sèvis. E nou gen yon spesyal sèl nan Best Price Tire Shop, kote tout kawoutchou yo desann trè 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 ba pri. Medam e mesye, n ap fè w konnen ke Global Advocate Solution ap kontinye ba w bon sèvis nan vil la. Se vini nan Global Advocate Solution oubyen rele nan 347 23 95 oubyen 345 45 27 pou plis enfòmasyon de travay agency, tout sèvis ajans ke w bezwen. Nou pral antre nan enfòmasyon rapid an detay, san pèdi tan, yo di pale anpil fè kontan. Ann wè kijan sa ye an detay nan Turks and Caicos Island. N ap retounen nan enfòmasyon yo. Medam mesye, yon ekip medikal kiben deja ateri nan teritwa a, kòm nou te deja konnen ke Turks and Caicos Island t ap eseye jwenn èd Kiba pou ede avèk pwoblèm kowonaviris la. Lendi 15 jen 2020 an, yon ekip kiben ateri nan teritwa a pote èd medikal sou kowonaviris avèk lòt tip de maladi ankò. Ekip la genyen 20 moun ladan li avèk 10 enfimyè pwofesyonèl plis 10 doktè ak yon lidè. Gouvènman TCI la remèsye anbasad kiben an nan Jamayik, anbasad Angletè nan Kiba ki ede yo reyalize sa. San bliye minis relasyon entènasyonal nan zafè sante Kiba ki se Onorab Doktè Macia Cobas. Gouvènè adjwen TCI la, Ekselans Ania William, fè konnen gouvènman TCI la kontan pou resevwa ekip medikal kiben sa yo ke nou t ap tann trè lontan. E Kiben yo pral an karantèn pou anviwon 2 semèn e 29 jen y ap kòmanse antre an fonksyon kòmsadwa, medam e mesye. Sekretè ministè sante nan Turks and Caicos Island pwolonje delè pou tout doktè ka anrejistre nan teritwa oubyen renouvle lisans doktè yo. Akoz de peryòd epidemi an, ministè sante nan TCI, Turks and Caicos Island, anba lwa ijans ki genyen nan teritwa a, yo pwolonje dat pou tout doktè ta dwe anrejistre oubyen renouvle lisans yo pou jiska 31 out 2020, nan fason pou ka gen ase de tan anvan 31 desanm 2020 pou yo kapab gentan revize tout aplikasyon pou moun k ap travay nan sektè sante kapab renouvle lisans yo kòmsadwa, oubyen moun k aplike pou nouvo lisans. Samdi 20 jen 2020, Alan Bagen pral fè kado manje gratis ti cheri, medam mesye. Konpayi Alan Bagen ansanm avèk Meridien Trust mete tèt yo ansanm pou bay manje gratis a kominote a nan Providenciales. Samdi 20 jen 2020 a 9 è di maten, medam mesye, ap gen 4 andwa kote y ap fè kado manje. Gen legliz Harvest Bible Chapel ki twouve l nan Long Bay, gen Paradise Baptist Church nan Five Keys, se nan lakou sa ankò, Power Tabernacle nan The Bight, God Instrument Ministry nan Blue Hills, avèk depatman polis la ki twouve li nan Cureton, se la ke y ap bay manje gratis. Fò n fè konnen ke Alan Bagan fè konnen w ap ka vin nan machin ou pou kapab vin pran manje a, epitou moun yo ap met manje a dèyè do machin ou, y ap mete 2 sachè manje dèyè do machin ou. Moun ki vin a pye yo, nou kapab vini tou, men sèlman n ap kanpe nan lin e 6 pye de distans pou n ka resevwa. Men nan chak andwa sa yo, y ap bay sèlman 300 moun manje. Donk, sa k rive anvan yo, se yo k ap jwenn. Sa vle di, pye kout pran devan, medam e mesye. Depatman imigrasyon fè konnen yo genyen anpil kat bilongè ki pare pou mèt yo vin pran yo. Genyen plis ke 279 nouvo kat bilongè ki pare pou moun vin pran Provo. Genyen plis ke 47 kat bilongè pare pou Grand Turk. Malerezman, non yo anpil pou n ta pataje yo. Tout non sa yo, medam e mesye, nou panse ke n ap fè yon spesyal edisyon pou n pataje tout non, ebyen, moun kat yo ta va pare pou y al chèche yo. Ret tann spesyal edisyon sa a. Depatman kòstòm fè konnen moun ki te vle benefisye avantaj franchiz Leta ap bay sou pwodui alimantè yo, pa kite 30 jen 2020 an bare nou. Donk pwodui sa yo, men ki tip de pwodui yo ye, si w bezwen pataje l. Donk se manje, ou kapab jwenn avantaj nan yo. Men ki tip de pwodui, gen diri, farin, mayi, pen, spageti avèk soup, makaroni ak fwomaj, kònflèks, vyann, poul, sosis, vyann nan mamit, fwomaj, lèt nan mamit, ze, lwil, fwi, sik manje tibebe, dlo, diapers, pwoteyin, vitamin C, vejetab, papye twalèt, se tout sa yo w ap ka jwenn franchiz kote y ap retire frè pwosesis dwanyè a ki se 7,5 pousan, medam e mesye. Donk si w kite 30 jen bare w, pwodwi yo poko rive nan dwàn nan, ou pa ladan l. Bandi ame tire yon jenn gason 20 an nan zòn Kirton, madi 16 jen ki se jodi a, 3 zè di maten, bandi ame antre nan yon kay nan Kirton, Providenciales, tire yon jenn gason ki gen laj 20 an. Anbilans gentan rive nan moman an, kote ke yo al avèk jenn gason sa lopital, l ap pran swen. Nou poko ka di w kijan eta l ye nan moman sa. Lapolis lanse yon ankèt pou jwenn bandi k ap fè zak malonèt sa yo e mande popilasyon an pou kapab pataje enfòmasyon avèk yo kòmsadwa. Lòt kote, aprèmidi ankò, lapolis voye yon lòt nòt ba nou la, kote yo arete yon jenn gason ki gen yon zam ilegal yo twouve nan men li, medam mesye. Yo arete li, aprè m tande yo libere l sou kosyon, medam mesye. Men yo lanse envestigasyon malgre yo poko enkilpe l, envestigasyon an ap kontinye kòmsadwa. E nou menm n ap tann enfòmasyon yo, n ap pote enfòmasyon yo pou kòmsadwa. Lapolis pataje non jenn gason sa avèk nou, men pou yon rezon sekiritè, nou menm nou pa deside pataje li, medam mesye. De tout fason, se konsa sitiyasyon an ye nan Turks and Caicos Island, medam mesye. Nou panse ke se la ke nou pral pran fen avèk edisyon jounal sa. Mèsi anpil tout moun. Sonje ke jounal sa patwone pa Best Price Tire Shop. Best Price Tire Shop toujou nan Melior Maye, nan Plaza Gabi a la. Kote ke kontenè a pa devan, men la vin pran sèvis, nou la, n ap ba w sèvis kòmsadwa e gon gwo sèl, kawotchou yo se piyay, piyay. M p ap menm ka di w pri a paske yo tèlman piyay. Ret djanm, ret solid, medam e mesye, se te yon plezi pou n te kapab sèvi w. Babay.